Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, kèlkeswa kote ou branche emisyon sa a nan mond lan, e m ap salye tout moun an jeneral. Emisyon sa a se yon emisyon kote n ap dedye l avèk jèn demwazèl sa a ki sot pèdi lavi l, ki se Eveline, kote asasen yo sot mete fen nan lavi jèn demwazèl sa a. E se yon emisyon kòmsi ki vrèman tris, ki vrèman tris. E mwen menm ki chita dèyè mikwo radyo sa la, e se pa fòs ke m genyen pou m vin prezante nou emisyon an atravè de sa ki pase a, kote tout mond lan ap viv e wè sa ki pase a. E an Ayiti, lavi chen gen plis enpòtans e ke lavi moun, e sa vrèman tris devan je entènasyonal, devan je vwazen nou yo k ap gade nou. E avan ke nou kòmanse, n ap tande mizik sa, n ap tande mizik sa ki se Jezi dlo ki bay lavi, e Jezi dlo ki bay lavi, paske ou konnen e nou toujou pran le ka le swen pou n onore, adore Granmèt nou an ki nan syèl la. Se gras avè l ki fè jodi a la nou ka gen ti souf sa pou n vin chita dèyè mikwo sa pou n prezante w emisyon sa. Ede m tande mizik sa, apre sa n ap tounen pou n devlope sijè ke n pral gen pou n pataje avè w nan emisyon aprè midi a la. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. M ap salye mon PDG Fritz Vertil depi nan lakou Miami. M ap salye tout oditè, oditris fidèl show sa ki se F Wendy Show. M ap salye Ezekias depi nan lakou Miami, Wildine depi nan lakou Miami. M ap salye tout bèl medam mwen yo toupatou nan mond lan. M ap salye my nigga Johnny Beat depi nan lakou Sendomeng. Nou pa tande w non Johnny Beat, ba nou bri, ba nou bri. Vous écoutez Eni Mix depi Taba. FM 101.7. Nou dedye mizik sa avèk tout fidèl show sa, tout fidèl emisyon sa, tout fidèl vwa sa ki chita dèyè mikwo sa. N ap tou pwofite salye tout estaf nou yo ki anndan nan studio avèk nou la e tout teknisyen nou yo k ap fè yon trè bèl travay ki pèmèt vwa sa sòti jan ke w ap tande l la. M ap salye Manego Desizyon ankò yon fwa, m pa raple m nan ki peyi w ap viv non Desizyon. M ap salye Don Veve depi Kabarè. N ap dedye emisyon sa avèk tout fanmi demwazèl sa ki se Eveline ki sot pèdi lavi l kote asasen yo mete fen nan lavi demwazèl sa. N ap salye Bila Stéphanie depi Kanapevè. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Jodi a la, si nou ka gen souf, si nou ka vivan toujou, se gras avèk Bondye nou an ki nan syèl la, se gras avèk Granmèt nou an. Depi ou dòmi ou leve, se gras avèk Granmèt la. Depi ou pran lari, ou antre lakay ou, se gras avè l, paske jodi a la, kèlkeswa moun li ye, lavi ou pa an sekirite. Nou a 90 pousan chans, kòmsi lè n sòti nan lari sa la, nou a 90 pousan chans pou n mouri ke nou antre lakay nou. Paske sitiyasyon sa kòmsi k ap devlope nan peyi a la, s on bagay ki grav. E otorite nou yo, bagay sa se pa yon bagay senp li ye. Gen yon men ki kache, yon men ki trè fò de krim k ap fèt nan peyi sa, kote lavi moun pa gen okenn enpòtans, lavi chen, lavi bèt gen plis enpòtans ke lavi moun k ap viv ann Ayiti. Ok, e bon. E jodi a la, e sa k ap pase nan peyi Dayiti se yon bagay kòmsi ki vrèman, vrèman, vrèman grav. E sa vrèman tris, sa vrèman tris. E nou pral gen pou n pale de jèn demwazèl sa ki se Evelyne ki sot pèdi lavi l la kote nan yon tan kote ke yo te kidnape demwazèl sa, pèsòn, pèsòn moun pa t pale de demwazèl sa, pèsòn moun pa t pale de moman kòmsi li pa t ko mouri yo te kidnape l la. E nou te ka jwenn yon 2 a 3 medya kòmsi ki te pale de li men ki pa t pèsiste pou ap pale pou wè kòman kòmsi demwazèl sa te ka jwenn lavi paske se te yon mo, se te yon kesyon de lajan e kidnapè yo t ap mande. Ebyen jodi a la nou ka wè se tout mond lan ki ak dlo nan zye, k ap soufri de sa ki pase la a kote jèn demwazèl sa yo fin vyole l epi yo detwi lavi l, yo jete l sou yon pil fatra. Waw! Sa vrèman, vrèman, vrèman touchan. So ann ede m tande mizik sa ki se Paske m se Ayisyen e ki gen Baky sou li, se yon remix e ki gen Wendyy e ki gen d'autres artistes sou li. E ann tande mizik sa apre sa n ap tounen. Mwen fyè ke m se premye pèp nwa k libere. Malgre lakay nou se trip k ap kòde. Dwèt ki fin siye n, kounya se li k ap mande n pa dekouraje. Paske m se Ayisyen. Ayisyen pase tout mati, men toujou ret kanpe di. Wi m se Ayisyen, fòk nou fè serye. Sa vrèman tris menn, sa vrèman tris. E demwazèl sa ankò yon fwa, asasen yo sot met fen nan lavi l, sa vrèman tris. E anfen, anfen, anfen. Bon, e pwoblèm sa Ayiti retwouve l la jounen jodi a la. Gen anpil moun ki di yo regrèt dèske yo te fèt sou bout tè sa a, ki se tè papa Desalin nan. Men, m ap di nou byen klè, m ap di nou klè, se pa Ayiti ki mete tèt li nan pozisyon ke l ye a, se Ayisyen k ap viv nan peyi a ki mete Ayiti kote l ye a. Pèsòn moun pa bay Ayiti chay pote paske Ayiti li inosan nan sa k ap fèt la la, se Ayisyen k ap, se Ayisyen ki mete Ayiti kote l ye la. Anpil moun, jan ke m di nou an, ki di yo regrèt dèske yo te Ayisyen, ebyen, nou lib pou n di sa nou panse, sa nou vle, sa nou vle. Ebyen, poukisa, jodi a la, jan de krim sa yo k ap fèt nan peyi a chak jou, pèsòn moun pa janm kanpe pou yo di sa dwe fini? Poukisa se lè moun nan, lè yo asasine moun nan, lè moun nan mouri? Se lè a n ap fè deba, n ap pale, n ap di nou pral konbat, nou pral konbat asasen yo. Mezanmi, sa dwe sispann nan peyi a. Ou menm jèn gason jodi a la ki kenbe zam nan men w. Ou menm k ap detwi lavi moun san rete. Se vre, Ayiti pa fè zam. E jan de nèg, nèg sa yo m wè ki gen zam nan men yo, nèg sa yo, m pa kwè yo gen lajan pou yo te fabrike zam, pou yo te achte zam. Nèg sa yo m pa kwè yo gen lajan pou yo achte zam. Zam sa ki nan men nèg sa yo, m pa kwè se nèg sa yo ki fè lajan pou y al achte l. Mwen t kwè ke nèg sa yo ki ak zam sa nan men yo la ankò, se de otorite, de nèg kòmsi ki k ap fè pasaj, k ap fè pasaj dwòg zam anndan peyi a, ebyen se nèg sa yo pou n kòmanse vize. Nèg ki gen zam nan men yo pou n jwenn solisyon avèk sa k ap pase nan peyi a la. E bon m di nou yon bagay, tout otorite, tout moun k ap tande m nan moman la. Flote drapo n pou yo. Chak fwa yo vle monte bravo pou yo. Oh, pou pèp sa n ap kanpe. E n gen fyète nou jamè nan pye lòt nou pa tranpe. Flote drapo n pou yo. Yo voye minista jwe nan tou dèyè m. Yo wè nou lèd donk yo pran nou pou boul grimas. Antre soti lè yo vle pran Ayiti pou boul dimas. Chak prezidan k monte yo vin sedwi nan modou. Lè lajan pa kapab yo rezoud pwoblèm a vodou. Nou se vyann yo manje chen like vodou. Li lè pou n revòlte pou n montre yo sa n vo. Epi gade ti Sendomeng ap choti a pa pèmèt ou. Bliye kiyès ki t ap dirije w kounya w pa pèmèt ou. Peyi a nan soufrans m pa konn depi ki dat li breye. Fout ban m respè m se first black libere. Peyi nou te konn dirije kounya se yo k ap ban n ti sekou. Yo ban n kolera goudou goudou chak segond nou pran ti sekou. Nou se twalèt piblik menm ti Sendomeng vle pise tou. Eskize m wi men kola men kola epi se tou. N ap flote, drapo n pou yo. Chak fwa yo vle montre n pa vo pou yo. Oh, pou pèp sa m ap kanpe. E n gen fyète nou jamè nan pye lòt nou p ap kanpe. N ap flote, drapo n pou yo. Chak fwa yo vle montre n pa vo pou yo. Yeah, la k ap pale blan pe. Nan do siksè sa mwen kwè menm yon jou lang m ap Se pa paske n se Ayisyen pou n kite moun ap souzestime n. Ann pran avni peyi n o serye pou moun pa vin betize n. Ann fè jèn yo konnen manifestasyon pa lagè. A chak fwa n fè kraze brize se yon pa nou fè an aryè. Se mwen, se ou, se li ki pou fè valè nasyon sa. Si nou viv nan linyon n ap ka dekole avyon sa. An nou soustwè pwoblèm yo, adisyone efò yo, miltipliye pwogrè yo pou nou pa fè menm erè yo. Pou lesklavaj, nou te kaptenn dèyè pòt. Nou se premye pèp nwa lib nan listwa e p ap gen lòt. Mwen se Ayisyen, mwen fyè de koulè po m kou Antenò Fimen. Gen kouraj Tousen Desalin, si m antò ou mèt fi mwen. Menm si ta Sentomak de lwen ou ka kwè m. Gen motivasyon, like Thomas Sankara. Mwen pa vin voye monte pou ka wè m. Di tankou dyaman, briye tankou lò 100 kara. Se leve kanpe Ayisyen fò n ale. Li lè li tan pou nou pwouve kisa nou ye. Nou se premye pèp nwa, elan de libète. Se men nan lamen ki pou fè nou. Se Ayisyen ki pral flo, pa gen moun ki ka kenbe nou. Nou pran tout tan nan wout pou n pote bon nouvèl. Leve drapo n byen wo, pou n fè l fè toubiyon. Baki, popilè! Peyi m ka byen jwe pa yo belye. Y ap vin met labou lakay mwen poutan pa yo pele. Yo vle fè m woule tankou balon pele. Si w se Ayisyen met men nan tèt pou n fout di bawo pele. Se espwa peyi sa w vle chavire a. Sa k di y ap vin ede m se yo k ap vyole m chak vire a. Twòp blòf! Kounya n ap eseye mate li. Peyi Novaland met ansanm pou n eseye mate li. Y ap plede ba nou li lè pou n gen pa n tou. Menm machin k ap depann dèfwa konn gen pàn tou. Mwen kwè se sa fè lòt nasyon ap souzestime n. Peyi n pa kwè nan rekòlt depi aprè sou estime. Dèyè l se kòma li ye, tout vle l kòma li ye. Men kòman li ye, l pa mouri nan koma li ye. Menm sa k pwomèt lajan peyi a y ap veye sa. Si Ayiti mouri kounya yo youn p ap nan veye sa. Yon sèl fason nou genyen pou n konbat jan de krim sa k ap fèt nan peyi sa la, fason an ki sa l ye? Imajine non, nèg ki gen zam nan men yo a, se pa konsa yo rete, yo leve yon bon maten, epi yo di yo pral achte zam fò yo gen zam. Ki kote zam lan pase pou rive nan men nèg sa yo? Sa se premyè kesyon pou n poze tèt nou. Kijan nèg sa yo fè gen zam sa nan men yo dezyèm kesyon pou n poze tèt nou. Apre sa nou gen pou n lonje lamen sou moun ki gen kontwòl zam k ap antre sòti nan peyi sa. Paske Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè zam, e nèg sa yo tou pa gen lajan pou yo achte zam. E menm lè yo t ap achte yon zam, fòk zam lan legalize pou l fèt nan bon kondisyon. Ebyen, jodi a la, se Evelyne, yè se te yon lòt, avan yè se te yon lòt, e avan jodi a se te yon lòt. E chak jou, prèske chak jou, pou m pa di chak jou, moun ap mouri nan peyi sa pa menm kondisyon sa. Gon jèn, e gon jèn gason m ap gade la ki se yon polisye, kote nèg yo touye misye, yo rache l, yo fann li tankou lè y ap fann kochon, lè y ap fann bèf. Yo koupe palèt pye l tankou poul, tankou jan lè y ap rache poul yo fin kòche yon kabrit, pou wè jan yo koupe 2 janm kabrit lan, yo koupe 2 pye devan yo, yo koupe tèt la, shit. Mesye jan de krim sa yo mesye, li lè pou l sispann nan peyi sa. Li lè pou l sispann. Ayiti pa kapab ankò. M ap mande nou pou nou wè kòman ke nou ka jwenn solisyon avèk jan de krim sa k ap fèt nan peyi a la. Jodi a la, w ale jodi a la, le pli souvan jan de krim sa yo se inosan k ap peye pou koupab. Vrè moun ki fè krim lan, pafwa konn chita yon kote l ap griyen dan l, lè l ap griyen dan l sou lè l wè lapolis ap fè jan yon de seri de move kout filè kote se inosan k ap peye pou koupab. Kòm nan moman m ap pale avèk nou la, Babekyou, daprè sa ke m tande, Babekyou remèt te pran swadizan moun kòmsi yo te akize kòmsi ki te fè zak sa ki se mennaj Evelyne lan. Ebyen, ann tande mizik sa, ann kontinye tande mizik sa, apre sa n ap tounen. E mizik nou pral gen pou n tande a la se yon mizik de Wendyy. Nou fake! Nou pal, nou santi bon, byen abiye, men anndan nou sal. Mond lan vin tèlman fake, je donne raison à qui vit seul. Pa gen koup ki solid, tout mare atifisyèl. Ou pa konn ki fanm ki pa bon, tout gen vizaj atifisyèl. Pa gen moun ki vrè, tout moun atifisyèl. Nou pito envante yon vi olye n afiche nou jan n ye a. Bay tèt nou manti olye nou pran lavi jan l ye a. Pa gen nou youn ki pou chanjman, donk nou chak chwazi yon klan. Nou youn pa vle onèt, donk nou chak chwazi yon plan. Tout moun vle lapè, men ki moun ki fè premyè pa, en? Tout moun vle ede, ki moun ki lonje premyè bra, en? Tout moun vle pataje, men kiyès ki bay premyè pla, en? Kilè n ap gen kran pou n di se nou k fè premyè ka, en? Lanmou nou fake, aparans nou fake, souri nou fake, wi nou tout fake. Nou tout gen kè nan men, men n pa separe lè se pa nou. Annik chita n toujou wè sa n ta fè lè se pa nou. Pa gen moun ki onèt, pa gen moun ki vrè. Figi nou tout makiye, pa gen moun ki. Sa vrèman tris, sa vrèman tris. Jodi a la, Obed alyas Kiki, ebyen misye deklare se li menm ki detwi lavi jèn demwazèl sa ki se Evelyne Sincère. Sa vrèman tris, lontan lontan, moun te konn gade moun sou vizaj pou di misye son kriminèl, misye son vòlè. Ebyen, nan dènye tan sa la, jèn gason, jèn timoun ou pa ta, ou pat menm panse kòmsi ki te ka antre yo nan jan de zak sa yo, ebyen jodi a la, ou pa ka idantifye kiyès ki malfektè ak kiyès ki pa malfektè, kiyès ki bon moun ak kiyès ki pa bon moun. Paske tout moun sanble, tout moun sanble. Nèg k ap fè krim lan jounen jodi a la, li pi saj, li pi senp nan konpòtman l, ti cheve l byen fèt, chemiz li, ti bagay li senp, l ap pase devan lapolis la, menm lapolis yo ap plede y ap di non, misye pa ka fè jan de zak sa. Ebyen jodi a la, nou gon jenès ki varye, ki kraze. Nou plis priyorize mal ke nou priyorize byen. Bon, se sa, sa vrèman tris, sa vrèman tris. Aparans nou fo e pèsonalite n konprese. On se vwal lafas, se pa gen moun ki konfese. Nou pè jijman lòt lè n san makiyaj nou konplekse. Lè figi w pa gen mekòp, ou pa gen fo zong, ou pa gen fo cheve, ou twouve w lèd. Lè w pa twouve w twò nwè, ou pa gen bouda. Lè w pa twouve w twò gwo, ou twouve w mèg. Men se pa fòt nou, se fòt sosyete a. Ou santi w pi alèz pou preche fo ke sa w swete a. Nou pa fyè de sa nou ye, nou kache dèyè maskara. Nou tèlman pè jijman lòt, nou sanble on bann maskarad. Nou pa fyè de jan n ap viv, nou parèt a on lòt klas. N ap chanje koulè nou pou n sanble a on lòt ras. Yo pa konn ki moun nou ye koz nou parèt a on lòt plas. Nou pa gen idantite, chak jou n parèt a on lòt fas. Pa gen moun ki onèt, pa gen moun ki vrè. Figi nou tout makiye, pa gen moun ki fyè. Je nou tout kale, men pa gen moun ki wè. Mond la ap depafini, pa gen moun ki kyè. Pa gen moun ki onèt, pa gen moun ki vrè. Figi nou tout makiye, pa gen moun ki fyè. Je nou tout kale, men pa gen moun ki wè. Mond la ap depafini, pa gen moun ki kyè. fason ou genyen, yon sèl fason ou genyen ki se a 80, a 99 pousan chans ou genyen, kòmsi pou anndan lakay ou, pou dòmi, pou leve, se lè w anndan lakay ou. Paske jodi a la, lavi moun pa anyen an Ayiti. Lavi chyen gen plis enpòtans ke lavi moun k ap viv Ayiti. Ou sòti nan lari a, ou a 90 pousan chans kòmsi pou antre lakay ou. Rès yo se mouri ou ka mouri. La se pa fini, pa gen moun ki fyè, pa gen moun ki onèt, pa gen moun ki vrè. Figi nou tout makiye, pa gen moun ki fyè. Je nou tout kale, men pa gen moun ki wè. Mond la se pa fini, pa gen moun ki fyè. Se jan ke mwen di nou an, Vous écoutez Radio lavi Ayisyen 101.7. pa garanti sou bout tè sa. Ou anndan lakay ou, a yon segond yo ka antre vin detwi lavi w. Ou nan lari a, a yon segond ou yo ka, a yon segond ou ka tonbe, ou mouri. Kidonk, youn nan bagay kòmsi ki pi touche m nan dosye lanmò demwazèl sa ki se Eveline ki sot pèdi lavi l la, se Babekyou lapolis mete avi de rechèch dèyè l pou yo arete l. Ebyen, se Babekyou ki te ale nan ti pòs Sen Jozèf la ki t al pote jèn jan sa a, mesye sa a ale, mesye ke yo di ki se mennaj demwazèl la t touye demwazèl la, ebyen se Babekyou ki t al pote l nan ti pòs Sen Jozèf la. Polisye yo kite Babekyou ale, yo mete lamen sou demwazèl, sou patnè sa a. Nan ki peyi n ap viv la mesye? Èske nou wè byen nan ki peyi n ap viv la? Ha! Sa vrèman touche m, sa vrèman touche m. So, e, m p ap di anyen ki plis paske jodi a la, sa m ap di a la, m konnen, m konnen, sa s on pe de choz li ye, ki, lè m di s on pe de choz, sa pa anyen la pou yo detwi lavi m pou sa ke m ap di la paske depi w pale verite nan peyi sa, Ou merite mouri. Depi wap pale verite ou merite mouri. Ebyen, emisyon sa ki se yon emisyon kote nap sansiblize swadizan moun yo di kap dirije nou yo, pou yo, pou nou wè kòman ke nou ka retounen nan fè latè repwodui bak. Men anndan emisyon sa, nou touche tout dosye ki pa fè pèp sa plezi, tout dosye pèp nou an ap sibi de li, nou manyen, nou touche tout, menm jan ke n toujou di emisyon sa li pa yon emisyon politik, men si jodi a la pdg nou an ka fè apèl avèk nou pou vin chita dèyè mikwo sa la, ebyen nou pa ka kite tan sa gaspiye pou n pa pale sa ki pa fè nasyon sa plezi. Ann tande mizik sa avè m ankò yon fwa de Defi e Tafa, yon mizik sa fèt sòti. Te mete espwa nan talan yo, men yo Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Move tan toupizi yo. Lè solèy la leve, nou wè rèv yo ka defile. Avan nwit lan tonbe, barikad yo jennen yo, zetwal yo konn etenn. Zetwal yo konn etenn. Zetwal yo konn etenn. Zetwal yo konn etenn. Ayiti bezwen sòti nan sa li ye jounen jodi a la. Kote pèp la ap mouri grangou e ap mouri pa bal. Sa a dwe fèt. Move kote nan move moman, mwens ke 6 bal. Talan nou yo, nou dekouvri yo nan ti sourit. Nou pa gen The Voice, n ap viv san konte Ti Woody. M regrèt talan l, pa vin fè m kwè la se. Jenès nou yo san defans. Kèlkeswa moun li ye nan peyi a la, nou pa gon moun k ap defann nou. Se chak koukouj klere kou je yo. E l pa ta sipoze konsa. Li pa ta sipoze konsa. Jodi a la, nou gen tout pwoblèm. Vant nou depann de entènasyonal. Kidonk, Ayiti ki te goumen pou l te bay tèt li endepandans, pou l te ede lòt nasyon pran endepandans yo, ebyen jodi a la, Ayiti retwouve l nan yon sitiyasyon kote li pa ka bay tèt li manje, epi y ap touye pwòp Vous écoutez san yo Radio ankò. Parisienne FM 101.7. Ha! Sa vrèman fè m mal. Ann tande mizik sa avè m de Baky, Asasen. Apre sa n ap tounen. Yo pa wè nou. Yo ba nou zam pou n ka tiye frè nou. Nèg yo kriminèl. Asasen, asasen. Kriminèl. Asasen, asasen. Kriminèl. Asasen, asasen. Kriminèl. Asasen, asasen. Li sot nan geto. Bon, e nou sot tande mizik sa avè m ki se Asasen, e de Baky, yon trè bèl mizik. E mesye, m ap di nou yon bagay. Parisienne FM 101.7. Sa vrèman, sa vrèman tris. Si se te premyè jan de krim ki te fèt nan peyi a, m te ka konprann. Gen kèk mezi, gen kèk fason kòmsi n ta sipoze aji. Chak grenn moun yo asasine nan peyi a, lòt la ouvè djòl li, l di oke, nou pral konbat, nou pral konbat malfektè sa yo. Epi, se konsa, pafwa se inosan k ap peye pou koupab, pafwa dosye a kontinye kòmanse epi yo mete fen avè l. Pa gen pèsòn vrèman vre ann Ayiti ki jwenn jistis yo. E m ap di nou yon bagay trè byen, mesye. Jan peyi a la ap degingole la a, y ap asasine moun, y ap kidnape moun, y ap detwi lavi moun. Pandan dosye a cho a, n ap fè, n ap fè pale anpil. O, nou pral fè sesi, nou pral fè sela. Epi yon de twa jou pase, antèman m fin fèt, de twa jou pase, epi tout bagay, tout dosye antre nan tiwa. Epi moun kontinye ap mouri, moun kontinye ap sibi nan menm sitiyasyon an. Haa! E sa k fè mwen menm, m pa m pa ankouraje, m pa ankouraje, ann tande mizik sa, n ap tounen, ann tande mizik sa de Rutshelle e ki se Wally. Yon madi maten, pa menm sonje poukisa. Ya, e jan ke m di nou an, e si nou pa chache yon solisyon avèk jan de krim sa a k ap fèt nan peyi Dayiti a la, n ap tann se lè woulo a pase sou nou, se lè a nou pral konn enpòtans e konsekans. Konsekans kòmsi e soufrans moun ki te konn ap sibi avan yo. Jodi a la, se, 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 se pèp lan, se malere malerèz yo k ap viktim. E bon, nèg sa yo t gen zam nan men yo tou a. Nèg sa yo fout egare, egare tou wi. Nèg sa yo egare tou. Poukisa? Se menm moun ki nan menm kategori avèw wap detwi lavi yo, wap kidnape. Malerèz, malere, kap chache lavi, ki pa ka manje, ki nan menm pozisyon avèw. Poukisa se vi yo wap detwi? M pa diw al detwi vi gran nèg, men moun ki baw zam sa, moun ki baw zam lan, ebyen ou gen devwa ou menm kounya la. Zam sa moun sa k te lonje l ba ou ki te di w pran tèl direksyon touye moun pou li an, ebyen ou gen pou w retounen grenn bal sa nan bouda moun sa k te lonje zam ba ou a. Se pa lavi malere malerèz parèy ou pou w ap detwi ak zam sa yo ba ou a. Se pa, se pa, se pa malere malerèz parèy ou pou w ap kidnape. Se moun ki lonje zam ba ou a ki mete w nan sitiyasyon sa a kote a pwòp tèt pa w ou pa ka alèz. Ebyen w gen pou w tounen grenn bal sa nan bouda moun sa k te lonje zam sa ba ou a. M ap mande nou, oditè oditris mwen yo ekskiz de jan ke m ap pale nan emisyon an, Mwen leve! Pa menm konn si ou padone m. Sa tris! Sa tris! Ou pa ka bay tèt ou manje, vant ou depann de entènasyonal, de blan, ou pa granmoun tèt ou. Epi pou jan de krim sa yo ap fèt nan peyi a, kote dirijan yo, kote moun k ap dirije nou, kote moun ki te pran responsablite yo pou yo di wi, yo pral met fen ak tout kriminalite k ap fèt nan peyi a. Sa vrèman tris. Nou ka wè vwa m chanje dè mikwo a. M'en wi. Sa pa pòte m byen. On jèn konsa, ki apèn al konpoze nan egzamen filo, li pa menm gentan jwenn rezilta a pou l konnen kisa pou l fè. Epi kounye a la, non sèlman nou kidnape, nou mande on sòm kòb yo pa ka ba nou l. Nou vyole l epi n detwi lavi l, jete l sou pil fatra. Quelle honte Vous écoutez Radio pou Parisienne vwazen FM nou k ap gade nou la. 101.7. Epi kounye a la w ap mande pou dyaspora yo antre nan peyi vin pase vakans pou fen dane. Ha, s on konplo. Ha. Ann tande mizik sa de Wendyy. E lavi bèl men nou egoyis. Ah, traka. Rap konsyans. Se pa ti bèl lavi t ap bèl si n te viv san kite èn antre nan kè nou. Met Bondye an avan e retire Satan nan kwè nou. E pe enpòt sa pwochen nou te fè nou, nou te aprann padone l paske ofon n konnen se frè nou. Jodi a la, èske m ka di nou se premyè nasyon ki egoyis, nou se premyè nasyon ki pa vle wè pwòp frè ak sè nou, nou se premyè nasyon ki jalou jalouz, nou se premyè nasyon non sèlman ki p ap fè efò, men k ap detwi lavi yon lòt k ap fè efò? Èske m ka di sa? Èske m ka di nou se premyè nasyon ki jan de moun sa yo? Bon m fè kèk rechèch toujou. Lè sa a, m ap ka plase nou nan vrè, nan vrè, nan vrè plas nou. Tout moun vle shine, tout moun vle kòb, tout moun vle briye. Nou pap pè rale zam, tire sou pwòp frè nou pou kèlke biye. Tèlman n ap kouri dèyè richès, sa fè nou bliye ke se vi nou t pi enpòtan. Nou sèvi dyab olye nou priye. Se pa ti frè nou ke jalouzi fè nou tire. Satan enfliyanse nou paske lespri nou pitire. Kilè n ap konprann ke mond lan gen plas pou nou tout? Nou pase tan nou ap dechire nou antre nou e poutan vi nou kout. E jan w sansib pou vi w la, konsa l sansib pou pa l. Jan lè w blese sa fè w mal la, konsa sa fè l mal tou. Ou fin gache vi w, ou vle gache pa l. Menm Bondye k te vin fè byen pou nou sou tè a, nou ba l kou. M pa gen pwoblèm pou n ap detwi lavi moun non. Men n pa sipoze ap detwi lavi moun ki nan menm pozisyon avè nou, moun k ap revandike menm nan menm menm sa n ap sibi a. Nou gen pou n detwi lavi moun ki ba nou zam lan, paske moun ki lonje zam ba nou an, si, si li te konn enpòtans lavi, ebyen, li pa t ap lonje zam. Nan plas zam lan, li t ap ofri w lekòl. Nan plas zam lan, li t ap ofri w travay. Nan plas zam lan, li t ap ofri w pwofesyon pou fè fas ak lavi a, pou konn kòman pou goumen pou fè lajan ak pwòp swè pa w san ke w pa t bezwen al detwi lavi yon moun pou lajan. Ou pa konn ki moun ki pou w, oblije mefye. Lè w al mande èd yo pa ba w, w oblije defye. N ap viv nan yon mond chen manje chen. Genyen k ap manje kavya e gen lòt k ap manje chyen. Ayiti pou l sòti nan tou kote l ye la a. On sèl fason Ayiti gen pou l sòti. M ap mande nèg ki gen zam nan men nou yo, moun ki te lonje zam ba nou an, kontinye mete bal nan bouda moun sa, epi w ap wè pèsòn moun p ap pèmèt yo pou yo vin lonje zam bay nou, pou y ap itilize nou fè krim, pou y ap itilize nou touye moun pou yo, pou lajan, pou y ap itilize nou touye moun pou yo, pou yo ka gen eleksyon, pou y ap itilize nou touye moun pou yo, pou yo ka gen yon pi bon pòs, yon pi bon djòb. Ebyen, depi n konti, depi lè moun nan vini li lonje zam lan ba nou an, menm moman l lonje zam ba nou an, pran zam lan nan men nou, pran zam lan nan men l, epi pandan l ap vire mete bal nan bouda l. Epi n ap wè Ayiti ap chanje, Ayiti ap sòti nan tou l ye la. On nèg ka vin kote w pou l ofri w travay, l ap vin kote w pou l ofri w djòb, l ap vin kote w pou l ofri w edikasyon, l ap vin kote w pou l ofri w pa ki mwayen, pa ki fason. pou w ka fè lajan met nan pòch ou nan bon kondisyon san ke w pa t bezwen al detwi lavi moun. Ebyen, se sèl konsa Ayiti ka sòti nan tou kote l ye a. Pou l sòti nan tou kote l ye a, revolisyon an ap gen pou l kòmanse sou moun k ap bay, sou nou, sou moun k ap itilize nou yo, sou moun k ap ba nou zam pou al detwi moun pou yo. Nou pa mete moun sou latè, kòman fè n ap detwi vi moun? Travay pou n genyen, nou pa t jalou sa moun posede. E si sèlman nou te sispann mal aji, t ap gen mwens desè, mwens dlo nan je e mwens maladi. Sa ki pi fè m mal nan sa k ap pase peyi sa la, Sa ki pi kraze moral mwen nan sa k ap pase peyi sa la, se paske Bondye voye chak grenn moun sou tè sa la pou fè yon ti tan, pou m pa di tout tan. Se sèl wòch, se sèl wòch la sèlman la ki ka viv pou letan e pou letènite. E nou menm kretyen vivan, se pase nou tout se pase n ap pase sou tè sa a. Bondye voye w vin sou tè sa a pou w ranpli yon misyon. Men l pa misyon an, li pa Bondye pa voye w vin ranpli misyon pou w ap detwi lavi moun. Paske li voye w sou tè sa la pou w fè yon ti tan. Admèt ti tan ke w fè a, ou fè l, ou make pasaj ou byen, ou pa fè anyen de mal, demen si Dye ve, pou swadizan pitit ou, oubyen lè Jezi retounen l pral vin fè jijman dènye a, pou w pa pami moun ki pral brile nan lanfè. Poukisa ou konnen ou pap fè ou pap fè tout tan w sou tè sou latè, s on ti tan w ap fè, poukisa ou enpeche lòt moun nan li menm Bondye voye l fè ti tan l lan poukisa ou enpeche l fè l? M pa gen pwoblèm pou n t ap tiye moun non, sof si nou menm nou pa t ap mouri. Bon n ap mouri epi kounya la n ap gaspiye tan Bondye voye lòt la vin fè a. Finalman, nasyon sa a, anfen, anfen, humm, m p ap di m regrèt pami moun k ap di yo regrèt yo te fè sou bout tè sa a non, paske si se Ayiti ki te met tèt li nan pozisyon li ye la a m te ka di m regrèt, men se Ayisyen k ap viv sou tè sa a ki mete Ayiti nan pozisyon kote li a, se sa k fè m p ap di m regrèt ke m te fè sou bout tè sa. Anfen pase pawòl mwen defèt la moral Men si w dakò avè m ede m chante m bezwen koral. Jodi a la, nou mande plis olye n travay plis, sitou moun k ap dirije nou yo, sitou lidè nou yo. Yo mande, yo lonje bòl yo bay entènasyonal la plis olye yo ta mete tèt yo nan yon pozisyon pou yo reflechi, pou yo wè kòman ke yo ka travay plis. Nou detwi lavi moun plis olye nou renmen moun ki bò kote nou an. Lè nou wè moun sa a ki t ap pase mizè ansanm avè nou, li reyisi nan vi an, olye pou n ta mete tèt nou bò kote moun nan pou n di moun nan, pa ki fason, pa ki mwayen li arive reyisi, li arive nan yon bon djòb. Olye n ta mande moun nan sa, se vi moun nan nou retire. Kidonk, èske nou wè peyi sa a l ap sòti nan tou kote l ye a? Toutotan nou pa ka retire ipokrizi, jalouzi, egoyis ke n gen nan kè nou, Ayiti fèk kare nan tou kote l ye la. E l p ap fasil pou l sòti. San krim, san mepri, san mechanste, san trayizon, peu importe le prix. Pou n ka panse a konstwi, pou n sispann detwi. Men netwaye kè nou, konsa le mal ta redwi. Olye n ap bay nèg yo zam pou detwi lavi moun, pou fè kidnapin pou nou. Poukisa nou pa pran nou pa pran yo pou n fè lajan avè yo? Kòman pou n fè lajan avè yo? Pran tout nèg ki gen zam nan men yo nèt an jeneral. Fè yo depoze lèzam. Epi pran nèg sa yo kounya la. Ale tout kote nou konnen tè ka bay manje. Nou pran nèg sa yo, nou mete yo travay latè, epi n ap peye yo, nou mete angrè a la dispozisyon pou yo. Fè yo plante, fè yo plante, epi kounya la, n ap peye nèg sa yo, peyi ap fè manje, peyi ap bay tèt li manje, pa gen okenn Pa gen okenn moun nan peyi sa la ki pral gen anvi abandone peyi yo. On moun ka al vizite yon peyi aprè pou l tounen. Tande m. Ala on moun ki nan yon bon djòb Ayiti, k ap byen travay, k ap touche byen, ki gen tout mwayen kòmsi pou l viv yo, ou panse moun sa pral asepte abandone peyi a pou l al travay avèk blan? Non, li ka ale, li ka ale nan peyi kòmsi l anvi al vizite a, li fè yon de wikenn, yon mwa, de mwa, aprè l retounen vin travay nan peyi l. Poukisa lè w al anbasad, Lè yo mande w si w ap travay, ou di wi, yo mande w ki kote w ap travay, ou bay non konpayi an. Lè yo antre nan konpayi a, yo wè kantite lajan w ap touche. Poukisa yo gentan wè jan de moun tankou w, ou pa pral abandone djòb ou a pou w al fè tout tan w nan peyi blan? Yo kouri ba w viza a. Mesye, Ayiti se youn nan pi bon peyi. Se youn nan peyi moun alèz ou fè sa w vle. Se youn nan peyi ou lib, ou ka travay a pwòp tèt pa w. Mesye poukisa n ap maltrete Ayiti konsa? Poukisa n ap fè peyi a jan de mal sa a? Olye nou envesti lajan nou nan fè abitan nou yo retounen, nan fè latè repwodui, nan fè tè a bay manje, fè manje. Pou pitit peyi sa ka jwenn manje pou yo manje, ka travay pou yo lib. Poukisa n pa envesti kòb nou nan sa olye n ap envesti kòb nou nan fè zam antre bay distribiye zam bay nèg, bay moun jis pou yo vin retwouve yo nan yon sitiyasyon kote y ap detwi pwòp san pa yo, pwòp frè ak sè yo. Sa fè wont, sa fè wont. Jodi a la, tout krim sa yo k ap fèt nan peyi a la, si gen nèg vre ki te gen nen nan figi yo, ki te gen santiman, ebyen, yo t ap wè yo enkapab pou yo jere peyi sa a, yo t ap remèt demisyon yo. Rap Konsyans. Se pa ti bèl lavi t ap bèl si n te viv san kite èn antre nan kè nou. Met Bondye an avan e retire Satan nan kwè nou. E pe enpòt sa pwochen nou te fè nou, nou te aprann padone l paske ofon n konnen se frè nou. Sa m ap di la a pa twò piti pou m jwenn lanmò m, men m konnen m pa vin viv sou bout tè sa a tankou wòch. M konnen Bondye te voye m pou m fè yon tan. Si nou retire tan Bondye te voye m fè a, ebyen nou menm, ebyen, si nou retire tan Bondye voye m fè a, ebyen nou menm m ta swete nou ret viv sou tè sa a tankou bout wòch. M ta swete nou p ap janm mouri non menm. M ta swete nou fè tout tan nou pou je nou ret louvri pou tann Jezi vini. E pa sa? Nou ta sipoze wont wi. Si n pran san nou, tan nou pou n reflechi avèk lavi, jan vi moun presye, nou pa t ap pichkennen yon moun pou san l pa sòti deyò non. Anfen, ka Ayiti grav, men kè m fè mal pou Ayiti, pwòp pitit li ki mete l nan yon sitiyasyon, pwòp pitit li fè l ap viv yon paj ke l pa t janm swete ouvri nan lavi. Nou sèvi dyab olye nou priye. Se pa ti frè nou ke jalouzi fè nou tire. Satan enfliyanse nou paske lespri nou piti e kilè n ap konprann ke mond lan gen plas pou nou tout. Nou pase tan nou ap dechire nou antre nou e poutan vi nou kout. Sa tris menn, sa tris. E jodi a la mwen menm PDG m lan fè apèl avè m pou m vin chita dèyè mikwo radyo sa la. Vwa m gentan ale wi mesye. Anfen, bon m pran yon ti poz m ap tounen aprè. Respekte menm manman w ki te ba w nesans. Nou aji tankou yon bann bèt san konsyans. Nou viv tankou yon bann moun fou san bon sans. Lavi bèl, olye nou viv senp, nou pran polis. Jodi a la, moun ap manje moun. Pase gen de videyo m konn ap gade kote nèg la fin touye lòt lan. L ap boukannen l, s on fyète pou li, pou l ap manje vyann lòt la. Anfen. Sonje, wè si n te pran tan n pou n reflechi avèk vi, avèk kòman nou fè vin sou bout tè sa a, m ret kwè ke nou t ap respekte lavi moun, nou t ap konn kisa sa vle di vi yon moun. Ebyen jodi a la, jan Ayiti retwouve l nan sitiyasyon kòmsi l retwouve l la la, ankò yon fwa, Ayiti inosan nan sa k ap fèt la. Men, omwen, moun k ap dirije nou yo, leve wont lan non. Leve wont lan. Nou wè pwoblèm yo deja. Y ap fèt chak jou, y ap repete chak jou. Nou pa fokis sou sa k ap fèt lan la se paske nou poko frape pa li. Men kite frè ak sè nou yo la pwòp pwòch pa nou, fanmi pa nou kòmanse ap frape de li, ap frape de li. Lè sa a, nou pral pran ka sa a an chaj pou n wè kòman ke nou ka fè pèp sa a rale on souf. Ann tande mizik sa ankò avèm yn fwa ki se Jezi dlo ki bay lavi a paske Ayiti mande lapriyè Ayiti nan kè chak ayisyen bezwen prezans Bondye m panse se sèl sa sèlman nou genyen kòm sous motivasyon nou se sèl Jezi sèlman nou genyen kòmsi poun adrese nou poun jwenn jistis nou. Aprè sa, si se moun ke ou pral tann pou baw jistis, ebyen menm moun sa wap tann nan, lap fout ou atè. Sorry pou jan map pale a, paske m nève, m nève. Ok, ann tande mizik sa aprè sa, e nap tounen back. Map salye mon PDG Fritz Vertil ki gen ki gen kouzin ni ki mouri, eske kouzin ni, kouzen l ou kouzin ni ki mouri. E kòdoleyans mon PDG. Map salye Bila, Bila, much love, much love princess Mwah. Map salye tout bèl medam mwen yo, Stephanie depi kanapevè, e Wildine depi nan lakou Miami, e Charles de, ah Charles ou pa yon princess sorry brother sorry hahaha. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7. Love depi Petyonvil. Vanessa depi nan lakou New York. America Brown Vieux depi Ozetazini. Map salye tout atis nèt nan moman sa la ki toujou pretem tan sa pou yo tande emisyon sa la. E sorry si mizik nou yo poko ka jwe nan emisyon sa paske emisyon sa son emisyon kòmsi nou fè la poun sansiblize swadizan moun yo di kap dirije nou yo pou nou wè kòman ke nou ka fè latè repwodwi bak pou peyi a ka bay tèt li manje pou pitit peyi a pou ayisyen nou yo kap koupe kann sendomeng kal keyi tomat kal keyi pwa kal keyi piman pou ayisyen sa yo ka retounen nan peyi yo tou menm sèvis yo tap rann avèk e dominiken yo pou yo retounen vin bay sèvis sa avèk pwòp avèk peyi pa yo pou nou wè kòman ke nou ka sòti nan pou nou ka sòti dan la mizè. Map salye grand sè m Brinette Vertil depi nan lakou New York. E ann tande mizik sa de Brinette Vertil e se grand sè m e mizik sa ki titre Prezans ou. Prezans ou, prezans ou. So nap tande mizik sa de Brunette Vertil, apre sa e nap tounen. Alelouya mèsi pou prezans ou alelouya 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 mèsi Jezi. Prezans ou Senyè Jezi. Chanje sitiyasyon mwen Prezans ou Senyè Jezi Geri maladi mwen. Brinette, Brinette, anpil lanmou pou ou cheri doudoum lan, grande sœur m, m renmen w anpil, E m konnen w renmen m anpil tou. E m ap di w mèsi, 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 mèsi. E ban m fè yon ti pale de Brunette Vertier. E se grand sè m. E se yon sè ki mwen renmen anpil. Jodi a la, jan ke m te toujou di l, e sa k fè mwen menm, m te toujou mande Bondye, kòm mwen sòti nan yon fanmi, mwen pa sòti nan yon fanmi k ap bat fanm, k ap leve men sou fanm, men m te toujou mande Bondye, mwen te toujou mande Bondye pou l antre, talè, n ap tounen, an fin tande mizik, n ap tounen, n ap tounen. Prezans ou, Senyè Jezi, chanje sitiyasyon mwen. Prezans ou, Senyè Jezi, geri maladi mwen. Ok, ann tounen, nou tounen back. E ban m fè ti pale lejèman de grand sè m sa ki se Brunette Vertil. E mwen di, mwen te toujou mande Bondye nan syèl la pou l ranpli kè m avèk lanmou l, pou l ranpli kè m avèk lajwa, pou l fè m respekte fi, pou l fè m respekte fanm, pou l pa kite m leve men m on fwa sou fanm. Gras a Dye, sa ke m te mande Bondye a, se li menm li fè pou mwen, ki se fè m respekte leve men sou fanm. Mwen pa leve men sou fanm. Se rezon sa ki fè tou m te toujou di Bondye, on sèl moun ki ka fè m kenbe zam nan men m, yon sèl moun ki ka fè m vin bandi nan vi m, li pa lòt se grand sè m lan. Se sèl li menm mwen genyen kòm sè. M te toujou di se sèl li menm ki ka fè m fè yon zak ke m pa t sipoze fè, ki se depi yon gason leve men sou li, depi yon gason ap maltrete l, mwen te toujou di, ebyen se sè sa a ki ka fè m fè sa ke m pa t dwe fè, paske m pa t ap sitire yon gason ap leve men sou li, men gras a Dye, sa ke m te mande Bondye a, li fè l pou mwen, jiskaprezan, grand sè m lan, l ap viv, l ap viv byen, l ap viv byen. Pèsòn moun pa leve men sou li, men se sèl sa, jodi a la si n te tande mwen te gen zam nan men m, mwen t ap fè yon seri de zak, ebyen se grand sè m lan sèlman t pou ta mete m nan jan de zak sa yo, paske m pa t ap sitire yon nèg leve men sou li. Mèsi Senyè. M renmen w anpil grand sè m renmen w anpil e m konnen tou w renmen m anpil e sa fè m plezi e kèlkeswa E sa ke li genyen an, li se premyè moun kòm pi piti, kòm, kòm pi, li, mwen se premyè moun kòm, kòm pi piti. Li rele m pou l pataje l avè m, li rele m pou l ap mande m konsèy. So, de menm pou mwen tou, kèlkeswa sa ke mwen genyen k ap travèse m, li se premyè moun mwen rele pou m eksplike sa k ap travèse m lan. Apre sa, ou vin jwenn se kouzen m ki se Fritz Evertil depi nan lakou Miami, ke mwen toujou pataje sa ki pa fè m plezi ak sa ki fè m plezi yon fason pou m ka jwenn e meyè fason an pou m sòti nan sa ke m ap andire a. Anpil lanmou pou nou, yon fanmi ret yon fanmi, e sa fè m plezi dèske nou ini nou. Senyè Jezi, geri maladi mwen. Ènmi m yo te kanpe kont mwen, yo fè maji pou elimine m, yo menm di sa m pa. M ap salye tout fanatik show sa e ki se F1 Guy Show. M ap salye tout moun nèt an jeneral. E emisyon an pral rive nan fen l paske nou konnen tout sa ki kòmanse yo gen yon fen. Ebyen emisyon an pral rive nan fen l. E avan emisyon an rive nan fen l, e m ap kite yon mesaj ki trè fò pou tout oditè oditris fidèl show sa. E ann kontinye tande mizik sa de Brunette Vertil. Apre sa nou pral gen poun kite konsèy nou pral gen poun kite pou ou an. Apre sa nap kite w avèk mizik sa ki se Ayiti tèt ansanm ki se youn nan mizik kap sou mistape Rencontre du Destin an. Senyè Jezi. Prezans ou Jezi. Geri maladi mwen. Geri. Konsèy map kite pou tout moun nèt an jeneral kap tande m aprè midi sa la. M ap mande nou pou nou respekte lavi moun paske lavi twò presye. Premyèman, kèlkeswa krim ou ta gen anvi fè, kèlkeswa sòm lajan on moun ta ofri w. pou al detwi lavi yon lòt, avan w al fè sa, reflechi a pwòp lavi pa w. Fè, mete tèt ou nan pozisyon an pou di, si s on moun ki vini, li ba ou 2 bal, li ba ou 2 bal li detwi vi w. Ki, nan ki, nan ki soufrans li pral mete fanmi w? Kisa fanmi w pral andire nan moman nan moman ou viktim lan? Ebyen, depi w ka mete tèt ou nan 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 plas yon lòt, ebyen w ap ka evite kèlkeswa krim ke yo ta voye w vin fè, e lè sa a, peyi a prale yon souf, nou p ap jwenn jan de zak sa yo k ap fèt la, moun sa ki lonje zam, ki pot zam ba ou an, lè moun nan fin lonje zam lan ba ou an, pandan moun nan ap vire mete bal nan bouda l. Apre sa wap wè tout moun ki ta vle vin ba ou zam, yo pap ba ou l, yap konn, yo pap, yo pap, yo pap vin ba ou l, lè sa moun nan ap vini, lap ofri ou edikasyon, lap ofri ou travay, lap ofri ou pwofesyon pou fè lajan pou mete nan tèt ou, men l pap janm vin gen anvi pou l ofri ou zam. Ebyen nap kite w avèk mizik sa ki se Ayiti tèt ansanm, yon trè bèl mizik de F1 Guy ki se ki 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 sou mistape Rencontre du Destin trè byento e mwen pral gen pou m sòti la e map kite nou avèk mizik sa, map di nou mwen renmen nou anpil, nap la nap wè pou yon lòt show ankò kap vini ki se pral dimanch kap gen pou vini an. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou love nou, mèsi dèske n toujou prezan, aktif avèk emisyon sa. Sa fè m plezi ankò yon fwa, map remèsye tout staff mwen yo ki anndan studio radio avè m, teknisyen m yo ki toujou mete yo a la dispozisyon pou yo fè emisyon sa sonnen byen jan ke wap tande l la. Map remèsye mon PDG Fritz Vertil e ki kòmanse retabli l paske l te fè yon aksidan. Mèsi, mèsi, mwen renmen nou, map kite nou a mizik sa ki se Ayiti tèt ansanm, much love, nap wè pou dimanch kap vini. Tchaw! FM 101.7. Tout jèn peyi a abandone. Leta tounen timoun tèlman l ap mande. Nou pèdi sa n te reprezante. F Francky, Tima, nou se granmoun tèt nou. Poukisa n pa kwè nan tèt nou? Olye n ap mande pouki n pa itilize fòs nou. Peyi n te konnen de yo pran devan nou. Kounya se yo menm ki kanpe la pou dirije nou. Lè nou vle ini yo divize nou. Yo fè n pa ka pwodui se yon fason pou toujou grangou. Y ap ba nou lajan pou n detwi vi moun. Men yo pa ba nou bon fòmasyon pou n sove vi moun. Si nou te mete tèt ansanm, chak mwa pou nou t ap yon desanm, nou t ap sispann rive, nou t ap sispann rive. Si tout bon nou vle sa chanje, youn ak lòt ann kolabore pou peyi n monte pi wo, monte pi wo. Gad valè men ki tè kase kou. Nou gen bèl plaj, bèl fanm, bèl lanmè, bèl sous, bèl rivyè nan peyi nou. E nou chaje dyaman, min gaz avèk lò, se etranje ki vin vòlè l pou nou. Lòt nasyon konn valè nou, men domaj se pa nou tout ki konn valè nou. Delivrans peyi a nan yon tou, pou n sove l sof si nou asèpte ini nou. Èske n pa wont si se Domeng nou te konn ap okipe jodi a pase devan n? Nou ta sipoze pran sa kòm egzanp pou nou travay pou nou ka fè yon site non. Tout sa n fè li kont nou, n ap goumen antre nou, n ap rayi moun pou byen n p ap travay pou n genyen. Fò n pa bliye kote n soti pou nou konnen kote n prale. Premye pèp nwa ki libere pou n avanse fò n fè. Si nou te mete tèt ansanm, chak mwa pou nou t ap yon desanm, nou t ap sispann rive, nou t ap sispann rive. Vous écoutez Radio Parisienne. Nou fè twòp tan chita. Si tout bon nou vle sa chanje, Sa chanje. Youn ak lòt ann kolabore pou peyi n monte pi wo. Nou fè twòp tan chita. Monte pi wo. Monte pi wo. Atis Bene. Vetil Imaj. Vetil Imaj. Vous écoutez Radio Parisienne FM 101.7.